Prezidan an sòti pou l retire nan men nèg yo. Nèg yo tiye prezidan an. Mwen menm, eskize m wi, ban m fin sa. Mwen menm pa gen pèsonn, pa gen pèsonn k ap anpeche m kwè se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Menm si nèg yo pa kite tras. John Joël Joseph depi 15 an, nan tout vyolans ke l ap fè, l pa janm fè vyolans yo san Dimitri Vorbe. Se John Joël Joseph k al lwe machin ke mèsenè yo sèvi pou touye prezidan an. Mwen menm Stanley Lucas m ap di nou l devan kamera. Pa gen pèsonn k ap retire nan tèt mwen se Dimitri Vorbe a Reginald Boulos ki touye prezidan Jovenel Moïse, masakre l lakay li. Pa gen pèsonn. Nèg gen dwa kase fèy kouvri sa, men sa a p ap chanje. Donk, kèlkeswa enstans ki fon ankèt ki montre ke avèk tout, kòm m te ka di sa, montre ke se yon ankèt ki fèt an bòn e di fòm, oke, trè klè, donk l ap enposib ankò pou kwè ke si Reginald Boulos e Dimitri Vorbe pa ladan l, li pa bon. Ban m ba w. M ap ba w egzanp trè klè pou nèg yo montre w nèg yo se leta nan leta. Avèk siwo Faval, nèg yo tiye 212 timoun nan peyi a. Gen youn ki nan prizon? Avèk siwo Faval, nèg yo tiye 212 pitit pèp la. Èske yo nan prizon? Wa konprann. Non men.